Monchè, gon bagay m tande nan bouch granmoun yo la. M bezwen konn si e verite l ye dènye. Sa l ye louch la? Oh, apa m tande lè w te piti ou te tankou yon janbon. Ah, lè m te piti m te bèl gason wi. M te bo wi. Ou konn sa k pi bèl la, m se pitit madan marye. M se pitit Beni, pitit Jezi. E vre? Ah wi. Lè m fèt, papa m te papa m, papa m te fè pitit avèk manman m deja. Lè l fin marye, li fè de tifi. Men li potko fè ti gason. M se premye ti gason wi. Lè m pral vin sou latè, kabrit touye, bèf touye wi. Sa k pase menm? Yo te panse yon bèl timoun k ap sòti. Yo te panse yon ti zanj. E lè w gade wè. Kounya ou gon lè dan. Djeke lo bibi am sonde pwofega nam sonde lo bay bwè se leta si li mande wagoun pou mi flou. Depi w leve, pa nan bagay dyalòg. Kou pa fasil monchè. Ou poko timoun piti, nèg yo bezwen baw kou y ap baw kou. Men madanm Ayiti pa se sa o. Wè ou menm, wè, m pral tèlman, m pral tèlman bat ou, m pral tèlman kanpe w. Wè, wè, m ap kraze, m ap kraze misye. Vini non. Sa k gen ankò? Depi! An ale! Fè sa w ap fè a non. Bon, mache nan kòlèt ou la. Rest in peace! Mèsi!